Èske ou pito gen yon djòl santi or pye santi? Pye santi. Hey fanmi m yo, so jodi a m tounen ankò ak yon lòt videyo. M avèk Cash e tou m avèk Deborah. Kòman w sou Ok. sa? So jodi a m tounen ak yon videyo ki se Èske m pito? Èske w pito, men se ou pito. Ou pi. Mezanmi, si n pa konn kreyòl la pi byen, èske pi pito, men sinon ou pito? Pito. Ay, m pa konprann kreyòl la, m kòmanse yon ti jan pa konprann. Èske m pito oubyen pi pito? Non, non, bagay sa difisil pou bagay, ok. Ok, so, kesyon videyo a se, èske m pito? An bon anglè, kon di Nicodème, would you rather to do this or do that? Alright. Okay. Who's going first? No, don't forget to sauce, sauce. Really, nigga? Subscribe. And like, like, comment. Epi share. Yeah, and make sure you check my YouTube channel, Cash 509. M ap peye pwomosyon, men. M ap peye pwomosyon. Cash 509. KASH 509. Ash. Ash, Ash. KASH 509. Anyway. Ok, mezanmi, ann kòmanse videyo paske misye pa pale kreyòl la byen, se yon blan milat li ye. Ok, mezanmi, nou pral kòmanse videyo a, pa bliye, jan m di nan, like, comment, subscribe, epi tou, share. Si w nouvo sou channel la, m ap di w bienvenue à Zo. Avèk Zo. Avèk Zo. Avèk Zo. Avèk Zo and Cash. Ok. Two. So, ok, m ap kòmanse kesyon a, se mwen vin ak videyo a, so, ok, ok, ale. First question, alright. M ap kòmanse pa bay gwo kesyon. Alright. Ok. Èske, ya kesyon. M ap pale ak nou tout. M pa wè m mete, m pa wè m mete. Ok. Èske w pito, pi pito, ou pito? Èske w pito, just di kesyon, depi w Èske w pito, m genlè pi pito a pi bon. Non, non. Èske w pi pito? Èske w pi pito? Pi pito. Pipi. Ok. Èske w pipi? Èske w pi, ok, èske w pito pase 5 ane lan prizon oubyen al vòlè lan, al kraze yon bank, like, ou vòlè ou wòb yon bank? Èske y ap kenbe m? Pa konnen sa fè m met kesyon konsa. Ok, ban m reponn. Fòs mwen, tande pou wè. Ok, menm menm, m t ap kase bank lan, kase bank lan, kase bank lan, paske m konnen m pral nan prizon kanmenm. Someone please call 911. Menm, si m pa dakò bank, si m pa dakò, m pral nan prizon. So, Mwen menm tou. M ap kase bank lan, m pran lajan, m al sere l. M al sere l, m al nan prizon. Epi m al nan prizon, lè m al nan prizon konsa, san m pa fè anyen. Yeah, lè m soti, m al pran lajan, m al viv pou kont mwen. Ou konprann? Yeah, man. So, e menm a di a? Menm bagay tou w ap fè? Wi, menm bagay. Yeah. Mezanmi, m p ap kase bank. M ap pito fè 5 an nan prizon paske ou vòlè bank lan ou plis a yon lòt krim ankò, ou fè plis ke 5 an t ap fè a, ok, m fè 5 an m fini. Plis krim? Good boy. An, yo mete m nan prizon pou san rezon, epi San rezon. Bon, vòlè kraze yon bank ou san. Ah, non, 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 monchè, ou di kon 5 an prizon oubyen al kraze yon bank. 5 an, m pa di poukisa, but se yon bagay li ye. Fò te di poukisa, but anyway, bro, ok. Ok, e kesyon pa m nan kounye a. Yeah. Ok. Èske, kesyon, ok, ok. Èske ou pito gen yon djòl santi or pye santi? Pye santi. Pye santi. Pye santi. Djòl santi a pa ladan. Djòl santi, djòl santi a pa ladan. Djòl santi a pa ladan menm. Kòman w t ap pale? Ok. Èske Sa di bonswa, bonswa. Ap gen la chè, poze. Gen la. Ale, ok. Èske ou pi pito viv anpil tan sou tè a pandan w pòv oubyen ou pi pito viv on ti kal tan ou rich? Kòman? Ou pa konprann? Èske ou vle viv anpil tan sou tè a pandan w pòv? Sa di, si w pòv, w ap viv anpil tan sou tè a. Bon, si ou rich, w ap viv yon ti kras tan. Sa w pi pito. M ap viv pòv la. M ap viv pòv la. I mean, si m pòv, m ka manje, m pa bezwen anyen, non. M ap viv pòv. Ou pòv, ou pa jwenn anyen, non. Gen jou pa manje, gen de jou ou ka fè 3, gen moun pòv ki fè 3 jou pa manje. Men m still pòv, se nan sans mwen pòv la, ok. Yeah, but m ap fè anpil, oh. M ap fè pil tan. Eh, m fè anpil tan. M pòv, m pa rich. M pa rich. M ap fè pwoblèm mwen. Ok, next question pou ou. Ok. Kòm mwen ap poze gwo kesyon, m pral nan gwo kesyon. Èske nou pito Sheesh, ale. Èske ou pito mete yon ti kak, èske ou pito mete yon kaka bebe nan bouch ou oubyen se yon kaka bèt? What? None of them. Non, ou fò chwazi youn, ou pa ka skip. Ki bèt? Nenpòt bèt. Kaka bèt la pa bon. Kaka bèt la pa bon, non? Bèt manje kaka, manje. Kaka bèt la, kaka bèt la pa bon menm. Kaka bèt la santi. Kaka bèt santi, man. Chwazi, chwazi. But chwazi. Kòm se dlo w ap bwè. But chwazi. Kaka bèt la pa bon tou, non? Kaka chen santi. Kaka chat pa bon menm. Ok, mezanmi, chwazi. N ap plen. M pran kaka bèt pa m, m pa pran kaka bebe. Kaka moun. Si se bebe, m ap mete l nan bouch mwen. Ni mwen tou, ni mwen di se bebe. E bèt la li menm, li rive tout konsa l ap manje. Non, m di nenpòt bèt, se yon ti bèt menm m ap panse menm. Lè w di kaka bèt la, yon ti bagay bèt. Bèt, gwo bèt. Ale, w ap mete yon kaka chat nan bouch ou. Kaka chat. Konnen mwen kaka bebe. Klòch la sonnen, beng, beng, ann ale. Lòt kesyon. Kaka sonnen nan klòch. Next question. Eh, m ap pran kaka bebe a pito. Lòt kesyon, ann ale. M sonje. Ouais. Ouf. Pa kesyon sa yo sou an kreyòl, sou bagay la, mezanmi. Like, mwen vin ak kesyon, pa vin ak. Oh. 6.5 hours later. Would you, Would you, ba lan would you rather epi pito papa. Ay, pa fè l an anglè. Translate ba yo a. Ok. Èske ou prefere fè love avèk limyè oubyen san limyè? Love. Men fè love ansanm avèk limyè oubyen san limyè? A limyè. Mwen renmen wè bagay. A limyè oubyen san limyè? Tou lè de, i pa, Tou lè de? It doesn't matter. No, you have to pick one. Pick one. That's Limyè oubyen san limyè? San limyè. San limyè, ok. Lè fanm ki renmen bagay san limyè, konnen pa gen bèl bagay. Men limyè? Si yon fanm di etèn limyè a konn. Si yon fanm etèn limyè a, ou mèt sispèk. A limyè, monchè, a limyè a bon, wi. Yeah, A limyè a bon, a limyè a bon. Ou wè tout pla bagay a, ou konprann? Ou wè tout pla devan. Ok, papa, ok, next question. Wi, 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 wi. Avèk kaba, wi, plat ki sa? Lasagna? Ann ale, next question. Èske ou pi pito soud oubyen avèg? Mwen gentan mouri sou mwen. Mwen pito soud. Mèt soud. Ni mwen tou, wi. Mèt soud. Avèg la, mwen bezwen moun. Mèt soud. Ya, mwen prefere soud. Lè moun ap pale anpil, m pa bezwen tande yo mwen menm. Of course, m ap pran soud. Mwen pran soud. Oh. Wè, mezanmi, e dak, wi, lè konsa ou t al fè yon ti dòmi. Ou fè yon ti dòmi, ou pa janm leve. Kon a dòmi, kon a bagay. Ey! San kesyon pyès. Ok, pou ou kounya. Ok. M pral poze yon kesyon di. Èske ou prefere, èske ou prefere koupe lang ou oubyen koupe de men w, de pye w? Lang ou Si w koupe lang ou, w p ap ka pale ankò, non? I don't care, yon kesyon m poze. Lang, ok, de men m, de pye m oubyen lang mwen? No, w ap koupe, swa koupe lang mwen, sinon de sa yo, sa yo, yon sèl yo. Oh, m pito koupe lang mwen, oh. Koupe lang mwen, mwen. Mezanmi, jan mwen mache. Koupe lang mwen, mwen. Kounya mwen ki pa fè tout bagay pou mwen, m pa gen men, m pa gen pye. Koupe lang mwen. Eh, non, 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 koupe lang, ok, ok, menm, menm kounya, ok. Èske ou pi pito pa jwenn manje pou tout rès vi w, jwenn dlo, oubyen pa jwenn dlo pou tout rès vi w, jwenn manje? M confused. Fò m mouri kanmenm. Yeah. Pa jwenn manje pou tèt 13 jou. Ok, swa ou pa jwenn, ou jwenn manje, ou pa jwenn dlo. Oubyen ou jwenn dlo, ou pa jwenn manje pou 13 jou. Pito m jwenn dlo. Pito m jwenn dlo. So lòt kesyon, m jwenn manje, m pa jwenn dlo. Gen youn, ou jwenn manje, but ou pa jwenn dlo. M ap pran manje a. M ap pran dlo a. M ap pran manje a. M konn tèlman swaf. No! W al bwè dlo a, w ap grangou. Lè w manje manje w ap swaf tou. Non, afè la di sòs pwa. Swaf ap touye w. Di sòs pwa, si son di sòs pwa. W ap mouri. Non, son di sòs pwa, ou bwè sòs pwa pou dlo. Ou ka viv yon semèn san manje, ou pa ka viv yon semèn san bwè dlo. Manti m ap fè l. Yo, men, m ap pale w, mwen menm, m t ap pran nan bagay la, m ap challenge, m ap challenge. Blende yo, m blende yo, m fè yo tounen dlo. Li pa janm dlo. M kwè m swaf dlo, m bwè ji. Mezanmi, ok. M still swaf toujou. Kòmante anba video a, di n sa n t ap fè. Èske nou t ap prefere pase, nou t ap prefere pase tout rès vi n ap bwè dlo, oubyen si nou t ap manje? Yeah. Ok. Alright, next question. You. N ap wè, n ap wè. Oh, me? You. Paske ou pran de plat diri la, vant ou plen. Menm si w pa bwè dlo, w ap bwè pipi. I know. Èske nou pi pito vin yon bon, moun ki konn ap danse yo dancer? Kòman yo di? Yeah, dancer or something. Kòman yo di l an kreyòl? La dance, dansè. Wi, yon gran dansè ke ou bon nan, avèk ou pi pito bon nan matematik. Matematik, duh. Bon nan matematik oubyen vini yon bon dansè? Wi, ou di matematik? Duh, yeah, matematik. M pi pito bon dansè a. W ap konn danse, w ap fè lajan tout kote. De w pa konn, ok, de w pa konn matematik, ok, ok, kòman w ka fè kontwole lajan? Bon, gen anpil moun ki kontwole. Silans, silans, silans. Ou gen dènye kesyon, dènye kesyon. Ok, last question, ok, last question. Ok, èske ou pi pito Shoot. Èske ou pi pito Èske ou pi pito kite yon reken manje w oubyen ou touye 10 moun? Pito reken manje m, m bay kè m ap touye 10 moun. Sa mande reflechi. Li pa mande m reflechi. Sa mande reflechi. Misye t ap. M ap tiye 10 moun pou Misye ap tiye 10 moun. Sa mande reflechi. Èske moun yo fè m mal? Ban m di w. De moun nan w ap pale pita. Stop video. Tande, se vi w ki an danje. So, pou m, mwen se kòm, pou nan vi sa kote m ye la. Pale cho, pale rapid. 10 moun ke m pa konnen, oubyen 10 moun ke m konnen? M pa konn moun yo? Whatever moun yo ye a. Ou pa konnen, ou konnen random people ou nenpòt. Baz. M sorry pou 10 moun sa yo wi. We got him. We got him. Alright guys, so misye prefere fè 10 zak, 10 zak mete sou dosye l. So. M pa pral nan prizon non, èske m pral nan prizon? Alright guys, se sa m t ap pote. Yon semèn tout moun bliye m la, epi menm nan m mouri, ou konprann? Se sa m t ap pote. Se sa. M mouri la. Si m touye 10 moun, bagay sa fè istwa monchè. Se sa m pote pou nou. Moun sa pral nan istwa. Se fè videyo a non men. Yo man. Deboa vin fèmen videyo a. Debobo! Deboa! Debobo! Get up. Oh shit, w ap transfòme men. It's a new Eli! Ok mezanmi sa se video a ke n te fè a epi tou mwen swete ou like, comment, epi tou subscribe, epi tou and share. Ok, so mwen swete nou enjoy video a, ok.